Bonjou bonswa tout moun, yon plezi ankò pou m pote ribrik paw la pou ou ki se Giovanni Updating. Nan videyo sa a, nou vin update ou sou chanjman k ap fèt nan fason gason koze avèk fi. Men avan nou al pi lwen, n ap mande w lè w fin gade videyo a, kite yon ti kòmantè epi abòne. Nan kèk peyi ann Ewop, kote konfineman an leve deja, semèn sa a, lè yon gason kwaze ak yon fi li enterese, sifi an sou sa, li bay nèg lan nimewo li pou yo yon videyo kòl. Li kapab sou Meet, Zoom ak lòt aplikasyon ki disponib pou sa. Nan videyo kòl sa a, fi an ap envite paran li, zanmi li pou vin tande konvèsasyon an. Nan ti pale sa a, se tout ti vis pèd, paske gason ap bezwen pou l konvenk ni fi an, ni paran li, ni zanmi li. Bon, gen nan nou ki pral di ki rans sa, ebyen sa k pi fun nan, si zanmi fi an pa renmen fòm tèt nèg lan pandan li monte nan videyo a yo tonbe ri, ou deja pa nan fòm nan. Se chans pa w, ou se yon moun ki konvenkan, ou konvenk fi an ak tout zanmi li, paran li, nan match retou an y ap mande w pou paran w ak zanmi w monte sou videyo kòl lan pou yo ka gade background yo. Si tout bagay oke, ou deja gen fanm nan. Ebyen pou n fini avèk update lan jodi an, n ap mande w kisa w panse si yon bagay konsa ta rantre ann Ayiti. W ap kite kòmantè w anba videyo sa a. Se te mwen menm Giovanni ou prezante w ribrik la, n ap kwaze nan yon lòt sòti.